Antre legal, legal, legal nèt. Kout pwomo 509. Se pou gouvènman ret tann mòn. Gad on koze. Nou chita lakay nou. M pa konnen si w pa dakò avèk konpayèl ou a e ou konnen mesye. Ou pa dakò avèk konpayèl ou a, se menm nou menm nan e menm pwogram nan, menm peyi a, menm bagay la ki te mete moun yo andedan bagay la. Kounye a ou pa dakò ak konpayèl ou a, ranje koze w avèk konpayèl ou a. Timoun yo pa vòlò, yo chita la, yo bay pyès yo, moun yo bay pyès, fanmi yo bay pyès yo isi, zanmi bay pyès isi. Yo ranpli yon aplikasyon, timoun nan granmoun, li lakay li, li pa timoun piti. Li lakay li, ou fè l ranpli papye, li vin devan w avèk yon fèy, l antre, l pase nan imigrasyon legalman, li vini ou ba l kat travay, ou ba l sosyal, kounye a w ap di li legal, men kòman? Ou gen chans ou m pa pale anglè. Kòman? Ilegal konsa, ilegal c'est quoi le mot? Ilegal? Really? Nan. W ap tann nou chanje, nou granmoun. W ap tann nou chanje. Lè fini, lè n t ap antre, epa ou k te mare nou pou n vini. Ou pa ka di nou kilè pou n ale. Nou te gen dwa bon, nou pa achte tikè pou n vini, epa ou k te achte tikè ba nou. Se nou k deside, nou fè malèt, n achte malèt, n achte rad, nou vin nan yon peyi. W ap tann nou lè n pa kapab pou n ale. Gen plizyè bagay pou aranje sa, papi, papito, aranje sa pou chèche yon lòt mwayen pou fè kòb la. Se presyon ap bay, men afè kesyon 30 jou, 22 jou na. Ou te mèt bay 10 ans. Still here, n ap ret la. Pa okipe okenn moun k ap fè tèt cho. Still here, aranje koze w, aranje koze w.